Wè ou menm, ou menm menm, sa avè w m ap pale. Se Coach Merani. Ou konn sa m vin di w la? M vin di w konsa. Sa w ap fè a, travay w ap fè a, e pa travay, e pa pou ou li ye. Se travay w ap travay ak yon moun, ak yon konpayi. Men e poko pa w la sa. W ap travay avèk yo wi, paske w bezwen kòb pou kreye biznis pa w, tande. Paske jan w wè bagay yo ap vin la, e pa bon y ap pi bon. Yon moun se ranje kabann ou anvan dòmi nan je w. Ou pa bezwen tann se lè yo revoke w pou di si m te konnen. W ap travay, w ap travay di, w ap peye bil, men sanble yon ti bagay tande pou demen. Paske sa w pral fè a, ak ti sa w ap sanble a, se li k ap pa w, tande. Se pa w ki pa w. Tande, nou vin bò isi an, e pa lakay nou nou ye. Ranje kabann ou anvan dòmi nan je w. Se Coach Merani. Mwen renmen nou anpil. Nou ka rele m pou m ede nou si nou bezwen yon digital business. Si se pa sa, fè nenpòt sa nou vle fè a, men m pa di nou pou nou fè sa m ap fè a non. Fè sa nou wè nou ka fè, men ranje kabann nou. Pa tann dòmi nan je nou. Pa tann twò ta bare nou. Ok? Dakò. Mwen renmen nou anpil, guys. Bye bye.